E ou rele m la, sa pou fè menm mwen wi. Wi, m rele w wi pou m pale w yon bagay trè enpòtan. Ebyen fè vit non, m gen bagay ou wè gen mwen m ap jwenn nan, m gen bagay mwen pou m fè. Sonje m pase 2 zan la. M ap pase mizè. M p ap leve lou, m p ap leve lejè. Ou pa t ap travay wi, m konn sa. Kounya la Bondye fè m jwenn yon ti djòb. E pa ti djòb Judeline, ou jwenn yon bon travay Judeline. Mwen m rayi nou menm ayisyen lè n ap pase mizè kou Bondye leve nou atè a n ap di ti djòb. Nou toujou gon bagay ti djòb, ti djòb. Ou jwenn yon bèl djòb Judeline. Ki bagay ti? Nou menm ayisyen nou toujou nan ti, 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 ti. Ou jwenn yon bèl djòb Judeline. Ou jwenn yon bèl djòb. Kèt, kèt. Kounya la, sa n ap fè? Jan w wè m di w la, m jwenn yon ti djòb. Kolangèt mesye. Sa n ap fè? M te gentan di w sa deja le jou m jwenn ti tèt djòb sa. W ap fè 1, m ap fè 2. W ap fè 3, m ap fè 4. Pa bliye Judeline, djòb ou jwenn nan, touche 3 fwa la valè kòb m ap touche an. Fèm ta gèl pou la respirasyon dè mouch. Où est le mouche? Moi? Oh! Ou pa, djòb ou gentan jwenn nan la, ou gentan pa respekte moun? Men bon, men di m non, di m non. Ok. Di m non. Ay, m pa t ka peye tout bagay pou kont mwen. M fè 2 zan m ap, mwen pou kont mwen k ap fè tout bagay. E mwen kay la w ap peye. Kòb kay la. Kay la li mwa wi kòb. Mwen menm k ap bay li pou kont mwen. Kote w dòmi an, wi cheri. Dezyèmman, kòb manje, ou konnen w manje? Kòb manje a cheri doudou tankou kote m ap fè ti manje byen gou pou w avèk li. Sa vle di kòb manje pou kay lan wi. Chak mwa mwen menm k ap bay li pou kont mwen. Jan m te konn bay li oparavan. Ou konprann byen cheri wi. Ok, m konprann Judeline. Epi kòb asirans lan. Se nan pòch ou l ap sòti, sa vle di w ap bay li. Ou gason frekan. Kòb asirans lan wi. Pou lè nou malad pou n kouri al lopital la. Pil kòb sa yo wi. Wi, bagay sa yo se gason k regle yo. E gason. Mwen menm k ap bay yo wi Judeline. Wi. Oh. Sa vle di se sa yo w ap fè. E ou menm ki kòb wi. Wi. Ok, e ou menm ki kòb w ap peye, kisa w ap peye ou menm? Kounya la, ou konnen gen de bagay ki pi enpòtan nan kay la, fò e fanm nan ki pou regle l. Èske w wè sa m di w la? Wi, m ap tann, m ap tande w wi Judeline. Pou chak fen mwa, m ap bay alimèt. Alimèt? Wi, alimèt. Ou menm k ap achte alimèt? Ah, ok. Kisa ankò? Kisa ankò? Ou konnen pa egzanp, kòb manje w ap bay yo. Pa egzanp, si pa egzanp, ta manke, sa k pi enpòtan nan manje a m ap bay li sèl. Ah! Ou menm k ap achte sèl la. Ok, mon amour. Ou menm k ap achte sèl la, wi. Kòb sèl la, ou k ap bay li. Kisa ankò? Kisa ankò, Judeline? Ou konnen ou kaka anpil, m ap achte papye ijyenik lan. Ala lanmèd visye, entèlijan. Sa sèlman ou pral fè avèk menm. Men cheri, m ap achte bwòs dan yo. Visye ap fout pale men tout kout bagay la visye. M ap fout kite sa m ap di nan. Pa fout mwen menm, pa fout mwen menm visye, ti grangou.